Bonjou, bonswa, sa k pase, sa k ap fèt? Se zanmi nou Classy Fafa ki tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou jodi a. M ap di mèsi a tout ansyen ni nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mwen pa konnen kijan journey sa t ap ye san nou menm. E ou menm k ap gade m ki poko abòne ki pral fè sa, m ap tou pwofite di w mèsi. Pa bliye, like, share, kite yon bèl ti kòmantè, menm si pozitif, menm si negatif. Mwen pa gen pwoblèm ansanm avè nou. An nou gade ti videyo a. Ok. Mwen fè mye, m fè gran mye. M leve, m pa nan kabann ankò. Got it? M pa nan kabann, m santi vrèman mye, m pran medikaman m. M pa gen fyèv ankò. I mean, m pa gen fyèv ankò, m still gen tèt fè mal de tanzantan. Gòj mwen still ap fè m mal, but m pa mal, mal, mal jan m te mal lan. M manje, m bwè, m leve, m santi m konplètman mye, m fè gran mye. So, tankou tout moun te di, se pa kowonaviris ou gen, Blondie. M genlè te fatige. M jis pè, m te pè. I don't see why you just jump with that in the first place. M still pè toujou. Non, m pa jump non, m just te vle fè tès la pou mwen. Bon, you sipoze fè l. Yeah, m te jis, paske m pa t santi m byen, m te jis vle fè tès la, ou konprann? M te santi gòj fè mal, fyèv, so m te vle fè tès lan, but Alright. So, vyann nan bon? Yes, it's just preheating, not So, mwen santi m mye. Pou moun k ap mande kòman m santi m ye, mwen fè gran mye. Kò m still fè m mal, ou konprann? But m gen lenpresyon se yon fatig ki genlè kontre avèk yon grip, ki genlè, yeah, genlè se yon flu m genyen, epi sentòm yo vini menm jan anyways, paske kowonaviris la se yon jwèt, ou konprann? Si w santi w pa byen, tankou jan m te santi m nan, gòj m ap fè m mal, ou pa ka vale, paske tout sa yo sentòm li yo ye, ou konprann? Se paske se menm jan avèk yon grip, menm jan avèk yon alèji. So, si w ta santi w konsa, ou santi w pa byen, ou pa manje byen, ou pa bwè byen, ou konprann sa m di w lan, ou gen tèt fè mal, m gon tèt fè mal lè l pran m, se kòmsi m pa ka tande anyen, kòmsi tout venn kou m, tout lam yo nèt. So, e sa fè m t on ti jan pè, m di, waw, waw, piga se li menm ke mwen genyen. So, kanmenm m al ka doktè, mwen teste, m fè tès lan, yo sipoze ban m tès lan lòt semèn, right? Yes. 5 a 7 jou, yo te di. So, 7 days. Yeah, sa, an? 7 jou. 7 jou? Yeah. So, lòt semèn konsa, vè zòn mèkredi, jedi yo. Who knows? Everybody locked in anyway. Yeah, so, yo di y ap rele. Yo pa pral, ou pa prale pou n al pran. Non, yo rele, wi, doktè a di l ap rele. So, m ap tann ni. Rezon k fè rezilta m nan pran 5 a 7 jou, se paske mwen pa t an eta emergency, m pa t nan yon eta ki grav. So, yo pa mete mwen nan lis moun ki grav yo pou yo te ban mwen rezilta. So, but mwen si se pa sa m gen, paske m gentan santi m byen, yo te ban m sewòm, yo ban m medikaman nan sewòm nan. Lè m vin la, m dòmi, Yves fè bon ti breakfast pou mwen, epi anvan w konnen m te gentan kanpe sou de pye m. So, nou lakay nou, nou rete soude youn ak lòt, m rete avèk fanmi mwen. M swete ke ou menm tou rete avèk fanmi pa w tou, paske gen moun nan lari a. Kiyès lame ki deyò kounya a? Yeah. Yeah. Force Reserve. Yeah, yo mete moun nan tout lari kounya. Fò m montre nou sa Yves ap fè a, l pral mete bè. Yo mete moun nan tout lari kounya, depi yo kenbe w, otomatikman yo fè w, yo pase, yo fè w tès la, yo gon machin yo mete nan fon tèt ou, ki bay rezilta a, m tande, epi depi w genyen, yo tou pran l avè w, yo pa kite w tounen lakay ou ankò. So, pran prekosyon, fè anpil pridans, pran anpil prekosyon pou ou menm, ou konprann, pou pa gen pwoblèm avèk fanmi yo, ou konprann? Strès bay moun tout sentòm. Yeah, m gen lenpresyon m pa santi m byen epi m strese, m ap panse avèk sa, li vin aji sou mwen. M pa t santi m byen ditou, timoun. Chèf la ap kwizine la, wi, chèf la ap voye. Kòm nou ka wè, mes amours, Blondedy di fè mye, li di li pa pli mal, kòm nou ka wè figi a chanje, ok, e li pa kwè se kowonaviris la li genyen. E lè w ap gade tou m pa kwè tou, paske ou ka wè manzè diferan, li menm jan l di a, e ka se fatig, moun nan pa repoze, li pa byen manje. Mezanmi, atis yo bezwen yon ti repo, mezanmi, bezwen yon ti repo, mezanmi. Pou tout moun ki t ap di se sou bòz li te ye, mezanmi, gen bagay pou nou pa di, ok, gen bagay pou nou pa di. Epi yon lòt ti bout videyo nou pral gade la, kote mari Blandine ap pwofite di l bon travay pou bon mizik l ap fè. Sa vle di sa, sa montre w ke moun k ap pale yo, Nou pa wè, nou gen pwoblèm. Menm mari moun nan pa gen pwoblèm ansanm avè l, ok? Menm mari moun nan pa gen pwoblèm ansanm avè l. Kite madanm nan viv, ok? An nou gade ti bout videyo a, kote mari Blondie ap di felisitasyon, Blondie t ap byen pase avèk fanmi l, ou konprann? Bèl bagay nèt, ok? N ap pran lòt, nan yon lòt ti videyo. Bye! Yo pa manje, yo pa dòmi. Pa dòmi, pa manje, pa bwè, yo pa fè bagay, yo pa fè anyen. Non, gen ki fè bagay. Sa k ret je klè, sa k manje, sa k pa manje. Drama girls, drama girls. Drama girls, everybody else. Everybody else. Nou di nou tout mèsi e. But we have to back up because we're not on the camera, she said. You! Why don't you back up? Why do I have to back up? Because you're the one that's. So, you don't have to take out our whole body. Once again, felisitasyon. Mèsi. E kontinye travay di. Ban m bri wi. I wanna hear the pop. Li bezwen bri here. Congratulations! Oh, here's to you guys. Thank you. Cheers to you guys. Cheers to you guys. Yes. Cheers to you guys. Thank you so much. You got 3.2K now.